gen fè efò ke on lòt, men pou sa ke nou konn atis yo konn abitye fè deja nan preparasyon ke yo konn abitye bay, yo pa t au-dessus de la moyenne. Se de preparasyon ou ankò des interprétations assez bas de l'échelle. Jiskaprezan, mwen menm m ap mande, èske atis yo pa t repete mizik yo te di yo pral entèprete avèk Klass yo? E deja se des annonces ki fèt on mwa davans. Èske atis yo pa t gentan fè preparasyon ankò e aprann mizik yo? M ap gade Auguste Duverger dit Pouchon k ap entèprete on mizik, mizik I'm Sorry ke Pouchon li menm li te entèprete. E mizik sa a, m twouve ke Pouchon pase akote, menm si ke nou konnen Pouchon fè anpil efò pou chante l, men Pouchon pèdi twòp pawòl nan mizik lan e maestro Richie ede misye anpil, men sa vin fè ke moun yo konprann ke Pouchon pa t kenbe, pa t memorize pawòl mizik yo, sa se on mank de preparasyon, on bal ki te gen plis ke on mwa devan l, m panse te ka gen tan pou ke Pouchon te ka memorize.